A, e se pa yon bagay ki fasil, men lè ke ou deside pran desizyon sa a, se yon desizyon ke ou pap janm regrèt. Pran desizyon pou di ke wi, fòk mwen gen yon rantre ekstra. Se pa yon bagay ki nòmal pou deside pran yon desizyon konsa. Se yon desizyon sikolojik li ye. Ebyen guys, si tankou wap gade videyo sa wap viv anndan Chili, ebyen ou se yon moun ki beni paske ou jwenn yon opòtinite ke ou pa gen dwa rate. Pou pa rate opòtinite sa, wap gen pou ekri nan kòmantè a, mwen vle fè pati biznis la, mwen vle fè pati ekip la. Ebyen lè sa, mwen menm map pran tan m, map pran san m pou m esplike w de lon e an laj kijan ke ou kapab fè pati konpayi sa ki ap pèmèt ou gen rantre ekstra sa. Imajine w, nou gen pat sa. Kiyès ki pa itilize pat? Sòf si moun sa ta yon salòp. Tout moun bwose. Ebyen, pou fè pati yon ekip, pou konn kijan pou vann, ebyen, lè ke ou fè pati ekip nou an, nou montre w kijan pou konekte avèk rezo sosyo, kijan pou konekte avèk moun, e kijan ke ou kapab evolye anndan biznis la. Dezyèmman,